Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Depi nou tande vwa sa, nou gentan konnen se Sorin Aktivite ki nan ekran telefòn ou, nan tablèt ou, nan laptop ou, ou televizyon lakay ou. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo yo pou ka jwenn yo lè yo soti. Epi lè sa n ap wè ou renmen travay k ap fèt la. Ebyen videyo sa nou vin avè l pou jodi a, se yon videyo kote Brezil, lè yon fi gwo vant 3 mwa, ansent, pou yo kapab rekonèt sèks bebe a, sa vle di si se yon fi, si se yon gason, yo fè yon bagay ki rele cha revelasyon. Cha revelasyon sa a, se apre 3 mwa yo fè l, 3 mwa gwosès fi a. Ebyen, fanmi fi a, yo prepare, fanmi gason an, kisa yo fè? Lè y ale fè sonografi pou yo ka konnen kisa k sèks timoun nan, moun e papa avèk manman yo pa konnen. Kounye a, rezilta k soti a, yo bay yon fanmi, ou marenn maryaj, ou marenn bebe a, kèlkonk yon moun nan fanmi an ki pwòch. Kounye a la, se moun sa a ki pral fè tout aktivite nou wè la a. L ap pran lòt kèk moun fanmi an pou yo kapab aranje tout dekorasyon. Men lè sa a, y ap fè yon dekorasyon ki miks. Y ap fè l an woz, an ble, paske nou konnen koulè woz se pou tifi, koulè ble se pou ti gason. Ebyen se konsa yo fè l la. Brezil se yon bagay ki diferan avèk Ayiti. Ayiti, gen anpil moun lè yo gwo vant, yo pa fè bagay. Ayiti yo pa konn fè bagay sa yo. M pa janm konn wè bagay sa yo Ayiti. Se lè m vin Brezil m toujou wè bagay sa yo. E sa k fè m gen enpresyon Ayiti nou menm, se tout bagay sa yo nou manke ki fè nou hing hang yonn a lòt. Pa pou otan Brezil tou gen anpil ensekirite, men moun yo gen plis tèt ansanm, plis sa k rele lanmou an. Ebyen la, kisa yo pral fè? Gen plizyè ti papye, e manman timoun nan ap li ou papa a. Papye sa yo, l ap pral li papye, yo kòmanse li, y ap pral di ti gason, ti fi, men tèl travay la, men kijan yo ta renmen fè edikasyon timoun nan, men kijan yo ta renmen soti nan papye a, tout bagay. Se sa ti dam nan ap li la. Apre sa, lè l fin li papye sa, yo pral di, a, yo jwenn sèks bebe a. Kounye a, yo pral pete yon blad, lè yo fin pete blad la, se p ap vre, yo kounye a pral di, anndan blad la ka gon lòt papye ki di, al nan gato a, al tèl kote w ap jwenn yon papye pou nou kapab wè sèks bebe a. E ou gen dwa fin jwenn lòt papye a tou nan gato, nan kenenpòt sa ou mete l la, se pa li menm. Men, kounye a la ou pral jwenn marenn ou parenn, yo pral fè yon lòt bagay. E nan videyo a la, m pral kite nou gade videyo a pou nou kapab konprann plis bagay, pou nou kapab gon ide. M pa pral ret ap pale, ap pale. Plis gade videyo a nan fen l. Lè sa, n ap wè kijan yo dekouvri sèks timoun Brezil lè fi a genyen 3 mwa ansent. Baww! Pandan w ap gade videyo a, pataje, kite yon like, yon kòmantè pou nou kapab enterese fè travay la pi byen. Epi abòne avèk chanèl YouTube la. Baww! Se nan moman la, dam nan pral pete blad la, nou pral wè sa k pral pase. Se la m te vle vin avè nou, men li la, yo pral pete blad la, la. Si se yon ti gason, w ap wè li tout bagay yo ble. Si se yon ti fi, y ap woz. Ebyen la, se bagay yo k tonbe la, se yon bann siflè, yon bann bagay, se nwa, blan, la. Men papye m te di nou ki anndan blad la. Se papye sa a, ti dam nan pral li. Men ni, men papye a la. Lè l fin li papye sa a, papye a pral di li ale yon lòt kote, l ap jwenn yon lòt papye ankò ki ekri sèks bebe a. Men pandansetan se pa vre, se yon moun ki pral fè li dekouvri kisa bebe a ye. Ann gade avè m la, pandan l ap li, men ni, y ap chache kote papye a ye. Men ni, yo jwenn papye a kounye a la. Se sa m t ap di nou an. E pandan m Brezil la tou, gen anpil Ayisyèn ki fè timoun, ou pa janm tande kote yo envite yon moun nan jan de bagay sa yo. Sa vle di lè nou vin nan peyi sa yo, fò nou abitye avèk koutim nan, pase sa se yon lanmou ki pral kreye pou timoun nan depi l nan vant pou jiskaske li fèt. Pase nou gen nan peyi a, fò nou pran koutim peyi a. Se kilti peyi a ki konsa. Men ni la, y ap chache. Men nou wè kote de moun sa yo ye la, e ti dam ki an nwa avèk patnè ki an ble a. Men ni, misye pral limen bagay ki revele sèks bebe a. Men ni, nou wè kote lafimen ap soti. Kounye a la, lè l, depi l, si li soti an ble, se yon ti gason. Si li soti an woz, se yon ti fi. Ebyen, nou pral gade tout moun la. E lè bagay sa pete dife, e pa dife, e lè l bay lafimen woz ou ble, nou pral wè sa m t ap di nou an. Sa vle di bagay yo se konsa yo ye, fòk nou kòmanse modènize lakay nou tou, gon seri de bagay pou nou kapab, paske nan chat de bebe sa yo tou, lè y ap fè yo konsa, moun nan vin avèk daypè, yo vin avèk yon seri de bagay pou bebe a, se yon sòt de, ki yo di sa, se èd, se yon sòt de èd ou bay manman bebe a, papa bebe a, paske sa, se yon lanmou li ye, lanmou, tankou anpil moun ki la se fanmi, zanmi, fanmi, zanmi, fanmi, zanmi. Men ni, yo pral dekouvri li la, men ni. Wè la, se yon ti fi. E sa fè wè la, tout moun ap kontan, bagay, men ni, tout moun kontan, men ni. La, se sa m te vle montre nou nan videyo jodi a. E paske gon seri de bagay fòk nou kòmanse fè lakay nou tou. Tankou lè n ap viv Brezil, yon bann Ayisyèn, yo pa janm fè bagay sa yo. Paske le pli souvan tou, yo pa gen anpil zanmi, anpil fanmi bò isi, men avèk moun ou gen nan travay ou, paske Brezilyen nan li menm, yo kwè nan sa, yo byen avè w, menm si gen nan yo k ap ba w kout trèt tou, men yo byen avè w, yo bagay nan jan de bagay sa yo, y ap toujou prè pou yo kapab ede w fè yo. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo, kite yon like, yon kòmantè. Baw!